vini, vini ki travèse la, Alison, li mete l, let's go! Manman, manman frenk, manman, ooh, manman. Ooh manman, manman frenk, manman tonnè. Hello hello guys, sak pase? E Jude Haitian people m yo, kòman nou ye? Team Jude people Haitian mwen yo, kòman nou ye? Se kounya ki pral gen bagay. So nou ka remake de kisa m pral pale, fanatik Brezil mwen yo, kòman nou ye moun santi bon m yo, kòman nou ye, èske nou poze, kòman nou resevwa Coupe du Monde 2022 a la lakay nou aktyèlman la m ap pale avèk nou. Kòman bò lakay nou ye? Mwen pa bò kote pa m nan, sa ja chofe. Paske tèlman sot gen plezi la, malerezman m ap enjoy plezi a pou kont mwen. Se bagay ki di wi. Lè w bezwen gade match la an kòkonday, ou bezwen gade match la nan mitan moun epi tou ou twouve w nan yon kay pou kont ou w ap gade match la. Lè yo bay gòl, menm bri ou sanse pa ka fè, oubyen w tounen yon moun fou nan kay lan, w ap kouri moute kouri desann fè bri pou kò w. Di m konbyen moun k ap viv sitiyasyon sa menm jan avè m. Si gen yon fanatik Brezil, chak fwa match la k ap gade l pou kò l, ki pa ka jwenn kòkonday pou yo fè bri, pou yo vole ponpe ansanm, vin mete dife anba videyo sa la. Tanpri souple. Paske li trè raz. M sonje lè m te Ayiti, m konn kite televizyon lakay mwen rete ouvri, m al peye pou m gade match la an krèy. Paske gon lòt feeling anplis lè w ap gade match la pami moun. Paske moun yo tèlman ap pale tenten lè yo rete, yo ankouraje w gade match la. So, m espere ke nou pral pase yon trè bèl moman sou chanèl sa. M ap fè tout sa k depann de mwen malgre difikilte yo pou m wè si m te ka pote yon ti rezime zen yo pou nou sou chanèl sa a chak fwa nou sot bat. Paske nou gen pou n al bèdèfè l ankò. Konbyen moun ki kwè sa? M pa regrèt non, depi an Galile m te renmen ti tèt Brezil mwen. M pa regrèt depi m piti Brezil te nan san m, m te fè chwa de ekip sa. Paske m toujou fyè de li. Se toujou kè kontan malgre dèfwa tou nou konn pèdi, men ou konnen fò w fè ti pèdi a tou, men ekip santi bon, m toujou fyè de li menm lè nou pèdi match la. Nou ka remake te sot gen yon vrèman trè bèl foutbòl la. Nan moman m te wè Facebook la te chofe, Rezo 9 sot bat yon rekò la, li te pase avèk san konbyen mil moun ki t ap gade match la. Waw! Quel rekò! Sa vle di nou wè depi quand il s'agit de Brésil se yon lòt bagay. M pa kwè te gen tout moun sa non nan Ajantin nan. Èske te genyen l? Si te genyen l antouka fè m wè nou. E fanatik Ajantin yo m pa prale pi lwen pou m pa di nou di kouraj. Kouraj e sorry wi si gen fanatik Ajantin la pou nou pa dezabòne a ti tèt chanèl la. M renmen nou tout mes amours. Nou konnen fò n trip lè moman trip la rive so. Nan lè match Ajantin nan m pat gentan pote rezime yo pou nou paske mwen pat gade match la nan lè l te ye a 5 è di maten, m te apèn rantre lakay mwen guys, m te vrèman fatige, m te gen dòmi, m te oblije al dòmi. Mwen kòmanse gade match la e gade m gade m wè dòmi pran m nan match la. Se demen si Dye, se nan lè m vin leve kèlke tan pli ta, m ap mande kòman match lan te fini. Gwo bout koze n ap gade la, aprè match la nou wè Neymar ta sanble frape, te blese nan pye nou, n ap gade pye li la ki vrèman anfle, nou pa konnen lòt futur match yo kòman sa pral ye, kisa sa pral bay. E m ap poze yon kesyon avèk fanatik Brezil yo, kòman nou resanti koup di mond sa ane a, èske nou santi ekip nou pral chanpyon e kòman nou wè Brezil nan tan pase yo avèk premye match li te sot jwe la kounya? Kòm nou tande anpil fanatik Brezil t ap di se jodi a mondyal lan kòmanse, nou pa konnen rezon an men pa kont, Ajantin m pa konnen m pa t gade tout match la men ta sanble l te jwe yon bèl match, malerezman li pa ta rive ganye men se pa paske l te jwe mal ki fè li te arive pèdi. Kòm se toujou konsa men nou espere nan jou k ap vini yo li bay yon pi bèl prestasyon e ke nou swete li kale paske li pa sèlman vini pou l jwe bèl boul men li sipoze bay gòl tou pou l rive kote li sipoze rive a. Ok guys, men nou te trè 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 satisfè e trè fyè de ti tèt Brezil nou paske li toujou jwe pou l genyen, se yon bagay konsa l ye. Lè l moute teren an li menm se pa jwe l vin jwe, ok. Etan m ap gade match la, aprè match la tou, m te ale sou Facebook pou m t al chèche kèk screenshot kote kèk fanatik t ap fè kòmantè aprè match la e ke m pral gen pou m pataje ansanm avè nou ki pral fè nou souri. Paske nou konnen depi Ayisyen yon kote se plezi l vin mete li menm. Bon, sa fè m mal pou Dibengo paske li pa Ayisyen li menm. M sorry pou li paske l p ap konprann tout sa k ap di yo la. Se sèl Ayisyen k ap konprann ki valè vibe Ayisyen gen nan yo lè y ap mete plezi. Ok? Plezi a te vrèman bèl, vrèman. Malgre m te kòmanse gade match la sou Rezo 9, m pa konnen pou yon rezon ou yon lòt te gen yon pakèt pwoblèm ki t ap poze tanzantan, lè bagay la vin byen dous nan kò moun, se rezo ap tonbe, nou pa ka gade anyen, men m te fini man ti pa ti pa, brete brete, nou te fini man pa gade match la nèt, epi avèk anpil satisfaksyon. Nou t ap gade Kesnol Lamour ki te fè pòs sa. Li te poste Richarlison pou l te mande pou yo kite yon bon ankourajman pou jwè sa ki te pote yon pakèt satisfaksyon pou fanatik Brezil yo. Epi, nou gen moun sa ki te di konsa, Raphinha m te vle pou yo retire nan ekip la. Epi gen yon lòt ki reponn, li di dakò, wa rele antrenè a pita wa di l sa. Ay, repons lan te byen tonbe, paske nou konnen Ayisyen an, quand il s'agit de yo, yo menm, yo p ap rate w, ok? Apre te gen yon lòt ki te fè yon kòmantè pou l te di, yow, ou bouke, al repoze. Epi gen yon lòt ki vini, li ri anpil, li mande èske l se Ayisyen oubyen tèt Ayisyen pa bon paske l pa ka konprann. Men si nou t ap di gen yon moun ki fou, se Kesnol li t ap ye, paske si moun nan pa pale kreyòl vrèman, ou mete di yon mo pou li, se sur ke m panse si l li yo, l oblije konprann. Moun sa te oblije ale lwen pou l mande, èske se Ayisyen oubyen èske se yon rèv l ap fè la, paske li pa ka imajine yon bagay konsa. Eskize paske mwen pa t mete lòt telefòn nan sou vibrasyon, si nou tande kèk ti son Messenger ki deranje nou, don't worry. Ay, epi nou ta prale lwen ankò pou nou te ale pran pòs sa, yon Ayisyen ki te di konsa. Fanatik ekip krèm mayi sa yo rele Ajantin nan, yo gen yon jan y ap gade brebre k ap jwe. Wa di se Brezil ki kraze peyi Dayiti. Waw, waw, waw. Lè m gade pòs sa, m tèlman ri, m di non, fò m pran pòs sa pou m vin pote bay fanatik yo. Paske gen moun, lè yo fin gade match la, yo pa gen tan pou yo enjoy yo, al gade sa k gen nan Facebook la, se kouri moute ale kay vwazen al fawouche l. E m ap tou pwofite di nou sa, ke te fanatik Brezil, ke te fanatik Ajantin, lè jan de match sa yo fin jwe, evite ekip ki pèdi a pou pede enmède lòt moun nan sou pretèks ke n ap fawouche li, n ap bagay, paske on pakèt malè ka rive si nou pa stop avèk bagay sa. Paske m ta renmen nou tout gade koup di mond lan. Malerezman, Mika pa t prezan pou li gade match sa. Mwen pa konnen si se te fanatik Brezil ou Ajantin, men nou konnen tout Ayisyen yo se swa youn ou lòt nan de ekip sa yo, e gen anpil tou ki fanatik Pòtigal, espesyalman mwen menm tou, paske se yon ekip ke m renmen anpil. Antouka, nou pral fè koze avèk Brezil paske lateral dwat, goch nou bon, nou gen mitan tèren, gade tout bagay nèt epi gad jan nou kanpe tòf. Pou nou fini ansanm avèk kòmantè yo, nou te wè anba kote live lan t ap difize a, te gen fanatik sa ki te di konsa: Fanatik k ap viv Sendomeng yo, piga nou bliye pou n ap fè gwo bri, toujou sonje imigrasyon p ap dòmi. Sa vle di, nou ka fè bri a guys, men fè l ansanm avèk kontwòl, pa ouvri gagann nou twòp nan peyi vwazen an, paske nou konnen quand il s'agit de Ayisyen, Dominiken yo pa jwe, anvan yo pran nou, yo depòte nou, ok guys. So, m p ap kite videyo sa pou m pa voye yon gwo kout abòne pou tout nouvo, yon gwo kout chapo pou tout nouvo abòne m yo. Sorry, m espere nou rete la pa ale. Nou pral pase yon trè bèl moman ansanm. Mèsi guys, se te avèk nou Judou César.